Medam e mesye, bonswa. E jodi a la, nou pral fè yon ti videyo la. Jodi a, nou pral fè yon ti pate ayisyen. Epi, pate avèk ze ansanm avèk tout aransò. So, jodi a, se yon pate combo. Epi, n ap met yon ti fwomaj ladan l. So, la, nou gen ze yo. Nou gen 4 ze. Nou gen lèt pou nou ka bay farin nan. Nou gen bè. Nou gen epis ayisyen. La, jan m te di nou an, nou gen aransò, nou gen blan de poulè, epi ze, nou gen fwomaj, epi sa se engredyan pou nou fè pikliz la, pikliz ayisyen. Sa se chou, sa se kawòt, sa se zonyon, epi sa se piman, piman pike. Epi la nou gen yon ti epis an poud ki se pwav. Epi la nou genyen yon ti